Men lis non jwè Ancelotti rele pou koup di mond 2026 la. Nou gen Ederson, Alisson Becker, Weverton, Alex, Leo, Marquinhos, Danilo, Douglas, Gabriel, Bremer, Ibanez, Wesley, Casemiro, Fabinho, Bruno, Lucas, Danilo, Neymar, Raphinha, Vinicius, Matheus, Gabriel, Hugo, Luis Enrique, Endrick, Rayan. Sa se lis non moun ke Ancelotti konvoke pou Koup di Mond 2026 la. Se lis non moun sa yo ki pral lan batay pou Brezil. Aprè lis Brezil la fin sòti, gen anpil pale anpil ka fèt tout kote. Tout moun, gen yon pòsyon moun se de men anlè ke yo rete akoz ke Ancelotti rele Neymar, men gen anpil moun tou ki pa kontan. An nou pran pati moun ki kontan yo. Moun ki kontan yo se moun ki plis o Brezil, fanatik Brezil yo, pèp la ki fè demand lan, epi pèp la menm yo vrèman kontan lefèt ke Ancelotti rele Neymar. Men pa kont gen lòt moun tou ki pa kontan. An nou pran le ka de Ayisyen yo. Gen Ayisyen ki kontan, men gen anpil Ayisyen tou ki pa kontan. Pou ki rezon? E Ancelotti pa t ka pa rele Neymar. Youn nan bagay ki trè enpòtan, se paske prefere li echwe ansanm avèk Neymar ke li pa echwe ansanm avèk Neymar. Pa bliye, Ancelotti se yon etranje ke li ye. Èske nou konprann? E se, m pa kwè se pa premye fwa yon klèb tankou Brezil pran yon etranje. Pa bliye misye pa t janm, pa te kapab fè erè sa ditou ditou. Kidonk, lè li fè apèl ansanm avèk Neymar, nou kapab wè sal la kraze, tout moun kontan, pèp la rejwi, yo santi yo kontan. E lè nou gade Neymar pou jan ke l ap jwe foutbòl la, bon mwen menm espesyalman mwen vrèman kontan lefèt ke yo rele l. Pou ki rezon? Neymar pa bezwen jwe 90 minit boul pou l chavire yon ekip. 30 minit gentan sifi pou Neymar. 25 minit gentan sifi, poukwa pa menm 20 minit? Èske w konprann? Mwen menm si m te Ancelotti, men kòman ke mwen t ap itilize Neymar. Mwen t ap itilize Neymar apati de dezyèm mitan. Premye mitan m t ap kite Neymar sou ban pou l ap swiv ekip la, kòman ekip la ap jwe, kòman ekip la ap dewoule epi nan dezyèm mitan, mwen mete Neymar pou li al chavire advèsè a. Paske Neymar sa li sitèlman gon yon volim foutbòl lakay li, pa gon bagay ke li vle fè pou l pa fè, men fòk li pran koup di mond sa o serye. Se vre, e Brezil pral jwe anfas Ayiti, m konnen gen anpil fanatik ayisyen ki pral di, oh, e Brezil pral ba Ayiti nenpòt 7 0, 8 0, 12 0. Sa nou panse a pa, sa nou panse nan tèt nou an pa di l. M pa kwè sa ap rive vrèman paske pou jan m konnen ayisyen yo, yo motive pou match sa espesyalman. Kidonk, lè jou a rive, se lè jou a rive nou pral wè egzakteman kòman sa pral ye. Mwen konnen ke majorite ayisyen yo, yo pè sa k rele blan, men Brezil gen anpil nwa tou. Èske w konprann? E nou gen anpil jwè tou k ap jwe nan gwo seleksyon. Kidonk, pa gen mwayen la pou nou pa gade Brezil nan zye. Men pa kont, mwen ta renmen Brezil rive trè trè lwen nan konpetisyon an. E m vrèman kontan pou Neymar tou, paske Neymar li menm ki retounen la e nan klèb la, sa fè pli de 2 a 3 zan wi, depi Neymar te fon kanpe, m kwè si m pa twonpe se depi an 2023, e kote Neymar te jwe dènye foutbòl li, epi ansanm avèk klèb Brezil la, e Ancelotti refè apèl avè misye. Kidonk, e mwen vrèman kontan pou Neymar, Men la sèl diferans, se an 2022, misye te rate yon bèl koup di mond. Lè m di yon bèl koup di mond lan, sa vle di Brezil pa t chanpyon. Epi an 2018 toujou menm bagay. E poukwa pa menm 2014. Sa vle di sa se pral katriyèm koup di mond Neymar. Kidonk, m espere misye ap fè yon bagay paske se pral dènye koup di mond li. M kwè Neymar kapab gen yon anviwon yon 32 zan yo konsa. Kidonk, fò l fè yon bagay. De mèm tou pou Vinicius, anpil moun ap rete tann Vini, paske Vini bon nan klèb, men li pa bon nan seleksyon. Men nou rete kwè ke ap gen yon sipriz, petèt ou pa janm konnen tou si se pa nan koup di mond lan tou ke Vinicius pral montre kisa ke li ye. Kòm tout moun konnen sa l ye, men se nan klèb, se pa nan seleksyon. Epi lè l ap jwe ansanm avèk Neymar tou, mwen pa konnen si nou swiv sa, lè l ap jwe ansanm avèk Neymar, se yon lòt bagay, youn konprann lòt. E kòm se 2 sipèsta tou, youn konprann lòt, egal la nou swete ke yo fè kè Ancelotti kontan e yo fè kè pèp Brezil la kontan tou. Kidonk, nou espere ke Brezil ta rive lwen nan konpetisyon paske tout pèp la ta renmen yo pote sizyèm etwal la paske imajine w Brezil gen kèk tan la depi li pa chanpyon wi. Li gen kèk tan depi li pa chanpyon e li gen yon pakèt lòt gwo ekip ki nan sikwi a tou. Kòmsi si toutfwa Brezil, an nou di ke Brezil ta rankontre avèk Lafrans, se pa t ap yon batay piti non. Li ta kontre avèk Almay, Angletè, bon, Espay, m t ap bliye Espay. Brezil ta kontre ansanm avèk Espay. Se t ap yon gwo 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 match foutbòl wi. Men kòm Ancelotti li menm se yon lejand li ye, se yon gwo mayestwo misye ye, mwen espere misye pral itilize Neymar ansanm avèk gwoup sa ke li genyen nan men l, ke l gentan gen kontwòl li. M panse l pral itilize Neymar nan yon fason kòmsi pou l kapab pote rezilta. E Neymar tou li menm fò li pran sa o serye paske yon bèl jwè foutbòl konsa, menm si ke ou pa t gentan kòmsi gen sa k rele balon dò, men pou w vin chanpyon la ansanm avèk Brezil la, se pral yon gwo bagay, yon bèl bagay. E lè w gade pou wè pa egzanp, pran le ka de Mbappé. Mbappé li menm, li te chanpyon ansanm avèk Lafrans. Se vre, men kounya la, Mbappé li menm, kisa l ap chache? Mbappé menm ap chache pou l pran yon Lig dè Chanpyon, yon fason ke pou li ka vin balon dò. Men pran le ka de Neymar ansanm avèk Mbappé. Mbappé se yon timoun piti ke li ye devan Neymar pou volim foutbòl Neymar konn jwe. Alò nan sans lan, n ap rete tann pou nou konnen egzakteman kisa k ap vini pou Brezil. Bon, nan ka ke moun ki pa kontan yo, lefètke yo rele Neymar. Youn nan bagay ki trè enpòtan, e nan kad ke yo pa rele, nan kad ke moun ki pa kontan lefètke yo rele Neymar, mwen eseye konprann yo wi, se paske yon nèg konsa, lè l ap jwe, yon nèg konsa ki konn fè gòl, ki konn bay pas gòl, ki pral jwe devan Ayiti, han, sèl Neymar ka bay Ayiti nenpòt 5, 6 gòl. Èske nou konprann? Sa vle di Neymar gen dwa tou meyè bitè nan anfas Ayiti. Nou pa swete sa non, paske nou menm n ap rive lwen nan konpetisyon an. Men pa kont, nou konn fòs nou tou. Èske w konprann? Nou konn fòs nou tou. Egal la, m panse ke ap gen yon sipriz ane a. Ap gen yon sipriz nan koup di mond la ane a. E ou gen dwa, bon, m pral di yon bagay ki trè enpòtan la, nou mèt make l. Nou ka panse se Brezil ki pral chanpyon. Nou ka panse se Almay. Nou ka panse se Espay, pou m site sa yo sèlman. Epi nou wè se yon ti ekip tou piti. Yon ti ekip la nan Karayib la la ki vin arive chanpyon. Se, hey, sa nou t ap fè, nou t ap tèlman kontan. Poukwa pa menm si, e pa, si l ta Ayiti menm, bon, lemond t ap chavire pase nou, Sa ki genyen, nou pase, se ap yon bèl glwa, e l ap bon pou nèg yo, epi lòt nèg k ap jwe nan lòt klèb yo tou, e li t ap vin bon pou yo tou. Rezon, paske yo t ap vin pi chè, èske w konprann? Yo t ap vin pi chè, epi youn nan bagay ki trè enpòtan toujou lè yo pi chè a, kidonk, e pi gwo klèb te pral machande yo tou, ki t ap vin bon pou mache ayisyen an. Èske w konprann? Paske gen yon pakèt jèn ayisyen la ki konn jwe foutbòl, menm si yo pa rele yo, ki konn jwe foutbòl. Men se akoz ke mache a bese wi. Si mache a pa t bese e pou lòt klèb t ap rele ayisyen sa yo, gen anpil ayisyen ke m wè seleksyon ayisyen an rele la, li pa t ap pran yo non. Kòm tou e antrenè sa mwen menm se yon antrenè e m pa vrèman fin konprann misye, m pa fin konprann li menm menm menm, men m swete ke e pou yo leve fyète Ayiti, pou yo fè yon bagay omwen pou kè pèp la ta kontan, paske nou menm pèp la e toutan nou pa ka ap selebre, oudimwens nou pa ka ap sipòte lòt ekip, lòt peyi, epi nou menm pou nou toujou rete nan bouda kamyonèt la. Yon lè, li lè li tan pou nou fè yon chanjman, li lè li tan tou pou nou sòti nan sa ke nou ye a, paske ou pa janm konnen, Letènèl gen dwa tou sèvi ansanm avèk koup di mond lan pou l leve Ayiti. Si sa ta fèt, se t ap yon bèl bagay pou nou, espesyalman nou menm ki nan dyaspora, nou t ap vin gen sa k rele plis respè, e de menm pou nou menm tou ki Ayiti tou, nou t ap vin gen plis respè, epi t ap vin gen yon lapè. Se sa ke mwen panse e se sa ke mwen ta swete tou. Alò, nan sans lan pou nou retounen sou Neymar ankò, nan sans lan, e Ancelotti pa t ka pa rele Neymar. E Neymar tou li menm, li kontan anpil lefèt ke Ancelotti rele l, paske avan ke apèl la fèt, avan ke Ancelotti mete lis la deyò, e Neymar pral fè 2 bagay ki vrèman enpòtan e ki trè entèlijan. Ki 2 bagay ke li fè? Li voye yon mesaj pou l di si Ancelotti rele l, l ap vrèman kontan e l ta swete patisipe nan koup di mond lan. E l voye yon lòt mesaj ankò kòm sipò si toutfwa ke antrenè a pa ta rele li pou l ba lòt jwè yo fòs. Se sa k rele peyi a wi. Sa vle di, nèg la li menm, l ap defann peyi l. Bon, ann pran le ka de Raphinha. Kòman Raphinha ap rive nan koup di mond sa? Bon, sèl sa m swete, m ta swete ke Ancelotti e mete misye nan yon bon pòs. Paske misye li menm, se yon nèg pou jan m wè l t ap jwe nan Barcelone. Epi nan dènye tan la li vin blese e m wè l vin desann tou. Men m ta swete misye rive plis anfòm nan koup di mond lan, ke se sa anpil moun ap rete tann. Èske w konprann? Ke se sa anpil moun ap rete tann. N ap rete, n ap gade pou nou wè èske p ap gen yon bagay. Paske tout atant lan se sou Brezil ke li ye. E pa sèlman pèp brezilyen non, se tout lemond antye k ap rete tann Brezil fè yon kichòy. Tout lemond antye ap rete tann pou Brezil pote yon bagay. E anpil moun swete ke Brezil pote sizyèm etwal la. Alò, e nou swete sa, n ap rete tann egzakteman kòman sa ap ye. Kidonk, e nou pral pale boul. Nou pral pale boul e nou pral bay anpil koze. Kidonk, pa bliye abòne ansanm avèk Actual TVV. Se la nou pral jwenn tout enfòmasyon e foutbòl yo. Se la nou pral jwenn tout motivasyon tou. Se la nou pral jwenn yon pakèt lòt bèl bagay. Kidonk, pa bliye abòne, pataje e kite yon kòmantè pou di m kisa ke ou te renmen ak kisa ke ou pa t renmen. Èske se yon bon chwa lefèt ke yo rele, e yo, Ancelotti rele Neymar, oudimwens èske se pa yon bon chwa? W a di nou sa nan kòmantè a, epi nou menm na vini ansanm avèk yon lòt videyo. One love, bon bagay, Actual TVV.